Ou genlè travèse ou travèse. Menm ou menm sispèk yo travèse ou. Wi menm pou mwen. Bonjou bonswa kitem diw chanèl paw la kontan antre lakay ou poul pote bèl bout enfòmasyon sa pou ou kote li pral palew de atis sa ke nou konnen sou non Widiana youn nan atis nou konnen ki vrèman popilè sou entènèt lan e kap bay anpil pwoblèm. Avan nou pote plis eksplikasyon pou ou Kite nou pran yon ti tan pou abone ansanm avèk chanèl la konsa pou ede nou grandi e pou nou pote pi bèl ak pi bon videyo pou ou ankò. An nou pran kèk segond pou nou fè sa. Ok mezanmi jan kem te di nou an nou pral pale w de Widiana ki se yon bèl atis nan domèn feyton nou konnen ki vrèman popilè sou entènèt lan. Kote yon bòz sòti nou pa konnen èske se Widiana ki planifye bòz lan oubyen èske se pou de bon. La sèl choz ke nou konnen yè Kalezo manke plumen Widiana pil lanmou gentan fèt nou pa konnen. Gen anpil moun sou entènèt lan kap di fanm sa li bouzen pou de bon. Mwen menm m pa ka antre nan domèn atis poum di yon fanm li bouzen anyen ditou m pa kapab di. Depandaman de fason moun nan ye, li kapab degaje emosyon l jan li vle. M te vle pote videyo sa pou nou depi yè, men m te vle gen plis aktyalite avèk plis fondman. Yon fason nou konnen lè m ap pote videyo pou nou, m toujou tyen aske pou videyo an gen yon pwen de reyalite. Ebyen nan sa ke nou kapab wè nan videyo an la kote ke Kalezo di m pral mande Widiana plumen egzakteman Widiana fin benyen li soti nan douch li antre nan chanm epi lap di Widia lap di Kalezo soti poum met rad sou mwen Kalezo ap fè ti yenyen li poko vle soti epi li menm lap planifye poul mande Kalezo plumen Premye kesyon map poze tèt mwen èske Widiana te gentan konnen prank lan fèt Dezyèm kesyon m ap poze tèt mwen, si l pa t konnen prank lan fèt, kòman li fè tonbe dakò pou l fè lanmou ansanm avèk Kalezo pandan l konnen ti mesye yo gentan dèyè an, ni e Nicky ak anpil lòt ki pral nan choute an yo gentan dèyè a. Sa vle di, y ap tann yo pou yo ale. E anplis, youn nan bagay ke m bezwen konnen, èske Kalezo avèk Widiana ap viv nan menm chanm? Poukisa Widiana inikman sòti nan chanm ni, nan douch li pou l antre nan chanm ni epi Kalezo la? Kòm devwa, Kalezo ta dwe gen kòm devwa pou li sòti bay demwazèl lan mete rad sou li. Èske moun sa yo gen yon relasyon k ap degaje antre yo? M pa konnen. Men se tout jan de pwen sa yo ke m te vle touche. Epi nou wè kòman Kalezo di Widiana bagay la epi Widiana ap di e vre Kalezo ou sur epi se konsa Kalezo pral pase an aksyon nap wè kiyès ki fè aksyon an anvan se Widiana ki touche Kalezo anvan epi Kalezo gentan sou menn. Ebyen mezanmi se konsa sa te ye bagay la fè anpil pale anpil sou tout entènèt la kote anpil moun ap di ti fanm sa yo bay pou Widiana li bouzen amò ebyen mwen menm m pa konnen sèlman sa kem konnen si se te mwen ki te nan plas kalezo m tap kite prank lan si tout fwa se ton prank li ye m tap pase pou de bon. Paske nou konnen nèg sa ki dè chanèl sa li vrèman m pap di anyen ankò sèlman nou pral kite w avèk yon ti bout videyo pou wè kòman sa tap dewoule. Ou genlè travèse ou travèse. Menm ou menm sispèk yo travèse ou. Wi menm pou mwen. Ou serye Kalezo? Hein? Talè se yon prank. Ok mezanmi ou tap wè kòman sa te ye, se pandan moun yo pral monte kabann pou pi gwo bagay la fèt, ebyen se lè sa kalezo di, talè se yon prank li ye. Mezanmi sa m paka opine sou li, m paka opine de li, m paka opine avèk li, sèlman sa rete pèsonèl ansanm avèk staff Kalezo an ansanm avèk Widiana èske moun yo te pou de bon. Mwen menm sèlman sa kem konnen mwen pa kwè moun yo te sou serye. Ebyen mèsi paske ou te gade video a yon lòt fwa ankò.